Lapolis nan vil Lake Worth, Eta Florid, anonse ke li arete 6 moun ki fè pati Zo Mafia Family, ki se yon katèl dwòg e pifò ladan yo se Ayisyen. Demantèlman Zo Mafia Family, ki pote non Operasyon Unplug, se te yon tèt ansanm Lapolis Florida and Law Enforcement, Drug Enforcement Administration, DEA, FBI avèk West Palm Beach Police Department ki mennen ni. Moun ki arete yo se Russe Sanon, alyas Ti Grizzly, ki gen 25 an. Russe Sanon arete pou trafik dwòg a pwoksimite yon legliz. Li vann yon detektif undercover 64 gram fentanyl avèk 28 gram kokayin. Marc Joseph Chiroc, 32 zan, arete kòm drug dealer a pwoksimite yon legliz. Li vann yon detektif undercover 23 kapsil fentanyl ki se yon dwòg ilegal. Marc Paul, 39 an, arete pou vant 4 gram fentanyl avèk posesyon lòt dwòg ilegal. Carlens Osterval, ki se yon manm Zo Mafia Family, anba kòd pou trafik dwòg a pwoksimite yon legliz, li te gen sou li 3,74 gram kokayin. David Darius, 32 zan, te gen sou li kapsil dwòg ilegal fentanyl estime a 4 gram. Li t ap vann dwòg a pwoksimite yon lekòl. Giovanni Michel, 38 an, arete pou tantativ soudwaye yon detektiv an fonksyon. Li te gen sou li yon gram kokayin a pwoksimite yon legliz. 6 moun sa yo, pifò ladan yo dorijin ayisyèn, e yo te fè pati de Zo Mafia Family, ki se yon katèl dwòg ki t ap opere nan Lake Worth, Eta Florid. Nan pami dwòg ilegal ke yo t ap vann, nou jwenn fentanyl, xylazine, kokayin, mariwana avèk lòt dwòg ki pa legal. Daprè lapolis, yo sezi yon bon valè dwòg ki kapab touye plizyè milye moun. Pou le moman, 6 prezime sa yo nan yon sant detansyon nan West Palm Beach, Eta Florid, ann atandan konparisyon yo devan tribinal.